Enflasyon de stil de vi se nimewo 1 pami 6 pi move abitid ki kapab kenbe yon moun nan povrete. Ou travay di, ou fè tout sa w kapab, men anyen pa janm chanje. Se kòmsi kantite kòb w ap rantre an pa janm sifi. Pri manje pa sispann monte, ou fè yon efò achte yon ti machin a kredi, sèlman pri gazolin nan sifi pou fè w pete kouri. Prèske tout bagay nan antouraj ou pa sispann grenpe moute. Mache travay lan, de jou an jou, li plis konpetitif. Lè yon moun twouve l nan sitiyasyon sa, se fasil pou blame tout faktè ekstèn yo, tankou ekonomi an, paske li afekte dirèkteman pouvwa dacha w. Gen yon verite ki enpòtan ke w dwe konnen, ou pa kapab chanje ekonomi mond lan, ni kontwole ekonomi peyi ke w ap viv ladann nan. Si gen yon bagay ke w kapab kontwole, se kantite lajan k ap rantre nan men w. Anpil fwa, rezon ki fè nou pa kapab avanse, se pwòp abitid finansyè nou yo k ap sabote lavi nou. Sa m ap di nou la a, se yon bagay ke m konnen trè byen, paske m te pase ladan l tou. Mwen te pèdi kontwòl finans mwen pandan plizyè ane. Tou senpleman paske m pa t konnen ki kote m te konn ap fè erè yo. Aprè sa, se kisa m dekouvri? Se pa sèlman faktè ekstèn yo ki kapab enpeche yon moun avanse. Move abitid finansyè nou yo kapab se yonn nan faktè k ap vòlè pwogrè n pou nou kenbe l nan kou pou n pa ka respire. Si w se yon moun ki twouve w nan yon sitiyasyon parèy, mwen vin di w jodi a, sa ka chanje. Anpil moun panse ke yo bezwen plis kòb pou yo kapab chanje reyalite ke yo ladan l lan. M ap di w, se pa vre. Ou bezwen genyen pi bon abitid avèk lajan ki rantre nan men w. Se poutèt sa, nan videyo jodi a, mwen pral revele w 6 pi move abitid ki kapab kenbe w nan povrete. Sa ki pi enpòtan, se kijan w kapab elimine yo epi transfòme finans ou an espektakilè. Salut, non pa m se Fanor Josué e se yon plezi pou m ansanm avè w. Ayisyen pale de devlopman pèsonèl, finans epi biznis. Si w vle vanvire tout bon vre epi soti nan twou san fen sa a k ap souse tout ti kòb ki rantre nan men w, pataje videyo sa a avèk yon lòt moun pou van sa a, van chanjman sa a kapab rive pi lwen. Kite yon like nan videyo sa a pou w kapab ankouraje m. E si w poko abòne, ou bezwen konnen plis astis sou devlopman pèsonèl, finans epi biznis, fè sa kounye a. Kite nan kòmantè a, di m kijan vi finans ou ye, ou pa janm konnen m te kapab ede w avèk yon videyo ki baze sou kòmantè ke w te fè a. Rete avè m jiska lafen paske van chanjman an pral kòmanse. Premye abitid ki kenbe yon moun nan povrete tout bon vre, se enflasyon de stil de vi. Plis w ap rantre kòb, plis w ap depanse. Fè tout sa yo jis pou w kapab enpresyone lòt moun, pou w kapab atire atansyon lòt moun. Rezilta a, w ap toujou bezwen travay pi di, men w p ap janm rive gen libète finansyè tout bon vre. Nan sitiyasyon sa a, ou bezwen mete tèt ou an plas pou w kapab defini ki bagay ki gen priyorite pou ou. Anvan ou achte nenpòt bagay, toujou mande tèt ou, èske sa reyèlman m gen bezwen? Lajan pa sèlman fèt pou depanse, men l fèt tou pou w kapab ekonomize e envesti. Reflechi byen anvan w al achte nenpòt bagay. Abitid nimewo 2, se depanse nan yon pèsonaj zonbi. Konbyen fwa ou achte yon bagay jis pou w kapab montre yon vèsyon ki ideyal de ou menm? Ou pa janm itilize bagay sa yo ke w achte an vrè. Yo rele sa depans yon pèsonaj zonbi. Anvan w achte nenpòt bagay, mande tèt ou, èske ou gen bezwen sa a kounye a? Twazyèm abitid ki enpeche yon moun avanse tout bon vre, li se pwokrastinasyon. Tankou lè m touche plis kòb, lavi m ap amelyore. Lè m gen tan, m ap kòmanse yon pwojè. M ap kòmanse tèl pwojè. Bon, sa yo se ilizyon yo ye. Si w rete w ap chita pale lè m gen tan, lè m sesi, lè m sela, ou p ap janm avanse. Yonn nan rezon kapab ede w avanse, kite pwokrastinasyon dèyè. Kòmanse poze yon aksyon depi jodi a. Menm si se te yon aksyon ki tou piti. Men si se yon aksyon ki kapab ede w avanse, ede w chanje fason ke w ap viv jodi a, kòmanse poze l kounye a. Katriyèm pi move abitid ki kenbe yon moun nan povrete, priyorize gratifikasyon imedya. Se fasil pou jwenn yon moun chwazi nenpòt plezi olye moun nan fokis pou l kapab depanse lajan l tout bon vre nan yon bagay pi devan ki pral ede li avanse. Sa se yonn nan rezon ki toujou fè nou ap fè makèl pa sou plas avèk finans nou. Yonn nan bagay ki kapab ede w adopte règ 5 minit. Tann 5 minit anvan w achte nenpòt bagay. Lè yon tantasyon rive devan w pou achte yon bagay, tann 5 minit. Epi mande tèt ou, èske sa ap ede m fè yon pa vè lavan? Èske sa ap ede m avanse oubyen ede m fè bak? Kesyon sa, pandan 5 minit, ou tann 5 minit, ou poze tèt ou kesyon sa. Tann 5 minit ankò, ou poze tèt ou kesyon sa, ou pral wè anpil fwa yon seri de depans ke w ap fè, se depans ki initil, w ap depriyorize gratifikasyon imedya jis pou w kapab avanse pi devan, pou w kapab evolye. Senkyèm pi move abitid ki kenbe yon moun nan povrete, se lè w depanse pou w kapab ekonomize. Bon, ou soti, ou wè yon pwomosyon, epi yo di w yon diskont de tan pousan, bagay sa, epi w emosyone, epi w di, bon, sa se yon bagay pou m achte, paske fòk m achte l koulye a la, paske diskont sa, m pa ka pèdi diskont sa. A kout tèm, petèt w achte yon bagay, men a lon tèm, ou fè plis defisi, paske. reyèlman ou pa t soti pou w t achte sa. Ou te soti pou w t achte yon lòt bagay. Koulye a la, ou depanse kòb ou pou achte sa ou wè nan pwomosyon an. Koulye a la, ou pral bezwen yon lòt kòb, sa w te soti pou w t al achte a, pou w ka achte l. Otomatikman, kisa k pral pase? Ou depanse, kapab ekonomize alontèm, ou pèdi plis kòb. Kòman ou kapab fè pou konbat fenomèn sa ki ap vòlè lajan w achte pou w kapab ekonomize? Se envesti nan bagay ki gen kalite. Pa chèche fè ekonomi rapid. Sonje byen, tout antrepriz k ap vann yon bagay, se paske li vize pou l fè benefis. Sa vle di, menm si w te wè l te di yon diskont, yon rabè de konbyen pousan, paske benefis pa l la li ladan l. Ou menm, se achte w ap achte pou w kapab ede l fè plis benefis. Donk, achte pou w kapab ekonomize, se yonn nan erè grav ke nou te konn fè. Sizyèm pi move abitid ki kenbe yon moun nan povrete, se lè ou itilize yon kat kredi pou kapab pran apui. Yon kat kredi, li ta sanble yonn nan pi bon zanmi yon moun te kapab genyen lè l gen bezwen. Men tou, li kapab tounen pi move ènmi ke ou genyen. M ap repran sa m sot di an. Yon kat kredi, li ta sanble yonn nan pi bon zanmi ke yon moun genyen lè l gen bezwen. Konsa tou, li kapab tounen yonn nan pi move ènmi ke ou genyen. Lè kantite kòb w ap rantre a pa reponn avèk bezwen yo, kisa w fè? Ou kouri sou yon kat kredi, pa vre? Pou w kapab achte sa w gen bezwen. Donk, ou sèvi avèk yon kat kredi tankou yon beki pou w kapab apiye. Bon, se yonn nan garanti ke w genyen, w ap travay sèlman pou w kapab peye dèt. Sèvi avèk yon kat kredi sèlman si w gen lajan pou peye. Pa egzanp, ou gen lajan nan men w, ou ka peye sa w bezwen an, li p ap fè mankman pou ou. Ou ka itilize kat kredi an, men lajan an deja la pou peye. Bon, si ou pa gen lajan pou w peye yon bagay, pa achte l. M ap di w klèman, ou p ap mouri si w pa posede bagay sa ke w anvi. Waw, m anvi posede an. Ou p ap mouri. Okontrè, l ap ede w avanse finansyèman paske w pa t posede bagay sa. Sa yo se te 6 pi move abitid ki anpeche yon moun avanse. Ou gen yon chwa ou kapab fè. Ou kapab kontinye toujou fè menm erè yo, oubyen ou chanje erè sa yo pou kapab ede lavi w avanse, ede lavi finans ou avanse. Otomatikman vi finans ou avanse, ou pral gen yon bèl vi pwospè, eksetera. Bon, tout bagay kapab chanje, men sèlman ou bezwen poze yon aksyon pou sa kapab chanje. Kesyon m ap poze, èske ou pral poze yon aksyon depi jodi an pou kapab chanje sitiyasyon finansyè w lan? Pa bliye, se pa kantite kòb w ap rantre an ki pral defini ki fason avni w ap ye, men se fason ou jere. Mwen se Fanor Josué, si w pare pou pran kontwòl finans ou, kite move abitid sa yo dèyè epi pran chimen richès, abòne kounya, pataje videyo sa ak yon lòt moun pou kapab ede l konnen kijan pou l kapab kontwole finans li. Kite nan kòmantè a, di m ki pi move abitid ki anpeche ou avanse ekonomikman. Konsa, m kapab fè yon videyo pou m pataje ansanm avè w yon lòt konsèy. Dakò? A la pwochèn!